yo la, 11 zan yo la. Se, m pa ka konte non, se sou 11 lan m ka rive. M ka rive sou 11 lan sèlman. M tou pre bò lakay la la, m poste m la menm, m ap tann ou papa. Wi, gen sa m ap wi. Konprann? Jodi a la, m dezòm m pèdi avèk misye. Paske misye antre lakay mwen, m mennen misye al manje lakay mwen, misye pran lajan m ak madanm mwen pati. Mezanmi wo, afè sida sa, sida sa vin pou touye m. Sida sa vin pou touye m. Kote? Oh. Ah papa Bondye, kote? Misye wo, si m te konnen m pa t fonksyone vyann nan vyann. Se byen anndan pou m pale ansanm avèk. Cheri! Bebe! M pale w cheri silvouplè. Sa k gen la? Depi maten w leve e travay w ap fè cheri. Ah cheri ou konnen fè m netwaye. Kòman w ye menm? Kòman w santi w? M anfòm bebe, m alèz. Ou konnen fè m netwaye pou m ka m alèz. Ou santi w alèz? M alèz cheri, ann fè ti chita n pale bebe. Ay cheri m santi m bouke, m bouke. Konnen m te gen menm afè de pale m t ap pale pou m te di m te soti a cheri. M konnen cheri, fò w ale. Demen si Dye ve fò w ale. E m pral soti la. Lè m vini m ap regle tout bagay pou ou. Lè m vini mwen prale kote, sa e paspò la? Sa e paspò la cheri, just w ap depoze l la epi tout bagay ladan l. Ou konnen fanm nan e pa yon ti kat avyon m gen pou m soti pou m gen randevou anbasad la. Egzakteman, fò m fè sa. Mwen prale kote ti mesye yo nan baz lan epi ke lè m vini m ap regle tout bagay. Demen si Dye ve bonè pou n ale. Pran vès mwen an cheri. Pran vès la mwen. Pran vès la pran. Pa gen pwoblèm cheri. Ou mèt tann mwen la, m ap vini. M ap vini, m ap regle tout bagay tande cheri. Ebyen dakò bebe. Ou renmen papi vre cheri. M renmen l cheri. Pa gen pwoblèm cheri. M ap jere tout bagay tande. Konnen bebe. M ap vini tande. Dakò cheri. Fè manje kite mwen. Ebyen dakò papi, pa gen pwoblèm. Ok. Chè, bon m ban m rive kote ti mesye yo la, lè m vini m a regle bagay la pou madanm nan, demen maten madanm nan soti demen. M regle bagay madanm nan. Sak yo menm? Poze men nou konnen. Yo menm banm nouvèl ou nou menm. A si fanm nan kitem pase m pa nan travay monchè. Ki bagay menm bon epi l gon bòs la menm yon bòs sa fre piti menm depi w chache travay de bòs la nou ap jwenn travay pou tan. E misye ap tann vini m ka fè misye pou m travay mwen menm. Yo avèk bòs sa menm nou pa gen de chwa non patnè m. A pa gen bòs nan lari a menm non menm. Ebyen sa ki genyen menm sak sak pase sak pase. Lè poze m ap tann patwon an vini antouka m konnen m ka jwenn ti misye ap banm travay mwen. Li tap enpòtan wi patnè m menm si bòs la te ka ba nou travay patnè m paske bòs la yon nèg wi li ye menm yon nèg wi li ye menm. Monchè n ap tann misye vini menm n ap tann misye vini pou misye ba nou travay mwen. Ebyen sa li ye menm n ap poze may nou pou n gade kilè misye ap vin antre la menm. Monchè n ap tann misye. Sa on jan byen fò n tann misye vini man. Fò m eseye pase e nou gen travay menm se nou ki bay. A monchè fò brase menm. San travay pa gen fanm pa gen anyen non baz. Alò mwen deja kite m tèt m pa nan travay deja man. Yow mwen m gon chèn lò la piti m ta pral mete l nan plat patnè m. Oblije nou bòs la pa banm travay m pa ka mete l nan plat patnè m. Avè tenis nan pye m ta pral mete nan plat pou m te bay fanm nan manje man. Ebyen n ap tann bòs la menm. Ebyen n ap gade sa l ap fè. Oh, ti mesye, sa gen la, sa gen la, sa gen la. Sa gen la, nou gen la atè a la lontan. Bòs la, chita, chita, bòs la. Chita, bòs la. Sa gen menm ti mesye. Pase byen lontan men m ap tann bòs la, m ap pale avèk bòs la menm. Non, ou konnen machin nan, m ta al bay lave machin nan, piti a pot machin nan ban mwen. Men kisa nou fè menm mesye? Ah bòs la nou pa kanpe sou anyen non bòs la. Depi maten m pa pran anyen, pa Nou mèt poze, nou mèt poze mesye, m ap gade m ap fè men nou bèl talè mesye. Piti sa menm madanm li kite l, madanm li kite l paske l pa nan travay menm. M pa nan travay, m pa nan anyen monchè. Kòman madanm ou kite w la? A nan benyen chen yo. Bon ou pa rele m menn epi pou m ba w kòb menn? Ou pa konnen ou te pran telefòn mwen, telefòn mwen pèdi monchè. Epi ou pa vin lakay la, sa k pase menm? Poukisa ou pa vin lakay la? Mwen m pa gentan Ou konnen ke avèk ki bòs wap chill menn. Ou te dwe vin lakay la menn. Mwen jodi a li banm tcheko mwen m te ka jwenn yon travay monchè. Non monchè, so map met nan men w e ou menm tou gade. Ou wè afè papye ou te banm regle pou ou a? Travay, mèt travay la li rele m. Mèsi anpil bòs la, m kontan, m kontan, m kontan fè sa paske m pa kanpe sou anyen non bòs la. Mesye map ba nou la, gade, pou mèt la chofè bòs la. Kèt, se. Yo, nou gen bon bòs wi, men nou gen bon bòs la, mesye, sa se. Epi achte bagay pou nou manje. E pa gen pwoblèm bòs la. Malè, yo. M pral achte sèvèz la pou bòs la. Sa k pase w menm avèk madanm ou menm, w ap goumen a madanm ou? Ah, mwen dja kite m m nan travay, monchè. Men yo fè ou te dwe rele m baz. Ou te dwe rele m menn. Pou wè a ki bòs w ap travay menn. M te pèdi nimewo telefòn ou an, monchè. Ah monchè, ou bagay menn. Men apre sa, kisa w di? Ah, ou konnen nèg nan benyen cheval genyen menn. Men monchè, depi avèk bòs la ou pa nan benyen chen, monchè. Kòm ou de telefòn, men tò m ba ou te dwe vin lakay ou. Konprann? Sa pa t nan tèt mwen, monchè, n ap pede panse a fanm nan, mwen. M pral fèmen nou bèl, nou mèt trankil. Konprann? M pral fèmen nou bèl. E li gen pale m de wè sa t fè m vin kote w, vin tcheke w. Non, pa gen cho, pa gen cho. Men epi ti a ou toujou pale ansanm avè l li menm? Wi, m toujou pale a misye. Bòs la. Ah, monchè, ou menm, mwen pran monnen. Mèsi anpil, mèsi anpil, bòs la. Yo menm. Bòs la, gen bòs la, menm sa. Mesye, m pral met nan men nou. M pral met nan men nou, mesye. Erè nou fè, erè nou fè, nou pa t dwe, nou, madanm ou kite w, men ou te dwe chèche wè m, baz. Konprann? Kounya gade, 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 ou vin flak, ou vin piti pou wè sa w pa konnen, mesye. Men nou mèt bwè, mesye. Nou mèt bwè, bòs la. Pran chèz ou chita non. Se bòs la, yon bon bòs li ye. Pa gen cho, pa gen cho. Gade bòs la, mesye ap ban nou sèvis, mesye. Mesye, m pral met nan men nou. Mwen renmen jan nou fonksyone a ti mesye. Konprann? Mwen renmen jan nou fonksyone. Ou konn ou pa ka bwè anpil menn paske bòs, ou konn madanm ou kite w menn poutèt ou pa ale. Non, li ka bwè, fò l bwè. Bwè sa pou m fè, bwè pou m bwè pou m Bòs la, bon bagay ou fè pou nou la, bòs la. Monchè, patizan, m dwe nou sa. M dwe nou sa paske nou travay byen, mesye. Nou fonksyone byen ansanm avè m. Konprann? E sa k fè ou wè machin k anba bouda m nan? E fò m fè nou chapo nou machin menm jan. Papa Bondye, papa Bondye, gade nèg, gade senatè m t ap chache a. Sa k genyen, sa k genyen, lepè? M oblije mete tèt mwen atè. Sa k pase, lepè? Monchè, blòdè, blòdè. Sa k genyen, sa k genyen, sa k genyen, sa k genyen? Mete m koube m byen ba wi. Non, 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 trankil, trankil. Koube m byen ba pou m salye w. Sa k genyen menm, m pa janm wè w. Monchè, alòske m pa gen jèn, ban m jwenn la konsa. Monchè, bagay yo pa bon pou mwen non. Sa k pase w menm? Ou pa chache wè. Travay, m pa ka travay non. Senti a k pa bon konsa, lepè. Se pa senti, se jwe m pa jwe. Jwe m pa jwe, m pa jwe nan anyen. Enben mesye, sa vle di mwen k ap byen pase la, mesye? Se ou ki pou mete nou nan M ap jere nou, m ap jere nou. M ap jere nou, mesye. Kote pou n ta dyobe chak jou, pou n ap manje lamanjay. Kote lepè sa soti menm? Kote lepè sa soti? Kote bèl bouch sa soti? Non, non, sa e granmoun mwen k ap viv nan tan tan. Se li k leve m depi piti. Non, paske ou se yon granmoun ki pa pè travay. M konnen w pa wont pou di sa. Non, o. M konnen w pa wont. Se ou k leve m, se ou k leve m la. Se ou k leve m la. M konnen w pa wont, ou konn sa m fè pou ou deja. Sa se pè Nono a, nèg ki malfektè li ye. Li ka fè w pèdi pouvwa w fè a. Non, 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 pè Nono pa konsa, pè Nono pa konsa. Paske se li k leve m depi piti. An giz de sa, se ogmante l ka ogmante pouvwa. Ou pa pran yon bagay, pè a. Mesye wè kote k gen malandren, kote k gen sanzave, m genlè prale wi. Ou mèt poze, ou mèt trankil, ou mèt trankil, se avè m ou ye la, nèg yo pa t konnen w. Se mwen menm ki pou pale. Si nèg la di m malfèktè, se m ka rete. Se mwen pou pale nèg yo de ou menm. Ou wè bab li blanchi, bòs la. Granmoun ni granmoun. Ou wè tèt li blanchi tou. Granmoun ni granmoun. Kòman, kòman pè a? M ap koute w mòd. Pran kou pè a. Pran kou pè a. Ou mèt pran, wi, bwè. M pa santi m ka bwè la menm menm non. Sa k pase, sa k pase? M pa santi m ka bwè menm. Sa k pase, ou mèt bwè pè a. M pa santi m ka bwè menm. Sa k pase w? Sa k pase? Èske w grangou? Kòm se bòs mwen ou ye, vin pale w, nou pale yon bagay. Mesye, poze m. Vini pale w pou nou pale yon bagay. Sa k pase? Sa k pase? Atansyon, m fè bagay sa yo, ou mèt bouche l. Ou mèt bouche l, bagay sa yo m pa jwe avèk yo. Ou mèt bouche l. Ou mèt mete l pa dèyè pito. Menm ke se nèg palmantè w ye. Se nèg. Sa k pase menm? Fin m di w ti pawòl la non. Sa fè 2 jou m poko manje non. 2 jou m poko manje non. Pè a, m pral ba w manje pou manje. Ou pral ban m manje? Mwen trankil, m pral ba w manje pou manje, oke? Paske se ou k leve m depi piti la, m dwe jere w nan tout fason. Pa gen anyen nan pòch mwen. Bon, mesye, ann ale, ann ale, ann ale, m pral jere w. M pral ba w manje. Ti mesye. Delivrans lan pa lwen. Wout sa pi bon. Wout sa, wout sa, wout sa pi bon. Delivrans mwen pa lwen. Pa bon, pa bon, ann ale, ann ale, ann ale. Delivrans mwen pa lwen. Fò pridan, bòs la. Wi, pa gen pwoblèm. Nou mèt bwè, nou mèt bwè. Mesye, m te di vwayou yo la, rete lakay nou. Rete lakay nou. Lajan. M ap rele w vin pran lajan la semèn. Sa e baryè a. Sa e baryè a, ou rive. Ou wè? E la, e la. Son dezyèm. fatige. Nèg yo ofri m travay, yo ofri m djòb. Madanm mwen, men madanm mwen, men madanm mwen. Anchante, wi. Non pa m se Bènono. Se Mògli, se madanm senatè a. E se pa nou ti Se li ki leve m, se li ki leve m nan kontan. E se mwen ki fè tout bagay, de A a Z. Ou konnen, misye te vin pase tèt yon timoun nan zòn nan, li te depeyze kounye la, li te vin senatè. Cheri, sa w kite la, sa w kite la, mennen pè a vin manje avè m la, pè a grangou. Ah, monchè, depi dimanch pa manje, depi madi. Ou fè manje? Bon, m pa wè ki manje m ta pral ba pè a la non. M pa ba gen manje pa gen nan nivèl la non. Bon, manje sa gen 4 jou nan nivèl la. Mesye o! Sa m ta fè ba pè a, èske l ap ka manje? Bagay yo di! Mwen m ta pran. Kote m pale pè a? Mesye o! Manje a cheri. Pè a! Kote? Gade, lakay mwen, gade, lakay mwen viv, mèsi wi cheri. Lakay mwen viv tankou, nou viv tankou moun Nouyòk. Konsa? Paske ou konn moun Nouyòk. 4 jou nan nivèl ou cheri. Pa gen pwoblèm, pè a ap manje l. 4 jou l genyen pè a. Mwen pa bezwen pè. Se. Kote di ou di l gen nan nivèl la? 4 jou l gen nan nivèl la li pè. Ou wè si w al. Li toujou cho. Pè a. Kote? Ou wè si w wè pè a. M ap mande w si l toujou cho. Si w al viv Ozetazini pè a, se manje jij w ap manje wi. Madanm nan pa ka fè, pa gen tan fè manje, l ap travay. Paske an Ayiti an ou mwens bon mete l 4 jou. Pè a manje, manje, manje. Tande, pandan an Ayiti ou mwens bon mete l 4 jou. Sa vle di Nouyòk li 8 jou. Wi, le pè a, se konsa bagay yo. Anben, pa gen lechwa, pa gen lechwa. Pa gen lechwa. Cheri, kòman w ap bouje? Pa gen lechwa. Mete vès la anndan mwen, mete vès la anndan mwen, cheri. Ok, cheri, wè lè m rive nan baz la lòt bò a, m wè ti mesye yo chita ap tann mwen nan baz la. Ti mesye t ap jwe domino la mache? Yo chita e tann y ap tann mwen, kounya la m rive la, yo esplike m tout pwoblèm yo genyen, apre sa pè a vin kote m la. M ap jere lepè a. Egzakteman, ou se yon bon, ou se yon bon. Lepè a di m li. Monchè, se konsi l te fèk fèt. Se konsi manje a te fèk fèt. Ebyen dakò cheri, m ap depoze. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap pale avèk lepè a. Se konsi l te fèk fèt. Lè m di w sa pè a, di mesye m sa yo wè k ap pale ansanm. Se konsi manje a te gen 4 jou nan nevè. Monchè lepè, se konsa bagay yo ye. Te fèk fèt, wi. Ou wè, Lè w rive nan peyi etranje, moun yo pa gen tan pou yo fè manje, travay yo pa ba yo tan. Se manje a yo fè 8 jou yo mete l nan nevè l, apre sa tanzantan yo chofe l yo manje l. Konprann? Fò n aprann viv konsa. Konprann? Se konsa. Lè fini lepè a, ou wè ti mesye sa yo ki nan baz nan lòt bò a, mwen renmen ti mesye sa yo anpil. Non, monchè, o, manje a gou, e konsi te gen on jou nan nevè l la wi. Jan m di w sa la, m gen pou m voye madanm mwen pati. Konprann? M gen pou m voye madanm mwen pati. Men se sèl. Tande, tande, tande. Nimewo pye m se 9 edmi. Pa bezwen pè. E nan, e nan, e nan, e ou k leve m, fò m jere w pè a. Tande, apre 3 semèn, si madanm ou poko ale, apre 3, li gentan fè 3 mwa, pye m gentan 10. Ou tande? Ou pa bezwen pè. Pa fè m rele pè, pa fè m. Non, sa w wè m di w nan se sa. Si madanm ou fè 3 mwa, ou pa t konnen pye m gentan 10. Pandansetan, pè Nono, jan m konnen w cho, ou pa gen madanm. Monchè, m te vle gen yon ti grenn dlo pou m kraze, men malerezman, pa gen lajan, pa gen travay. Ou konnen ti jèn madmwazèl yo deyò a renmen lepè. Ah! Sa, a pa gen men youn la se sasinen m sasinen l. Pa di m. Anba bout dèw. Ou mete pou li. Men sèlman m peye kòb tou. Ou bay lajan. Mwen bay lajan. L ap kale tèt ou wi, pè a. Enben, se sa k fè m vin nan sitiyasyon la. Pandansetan, m gen kòb pou m ba ou lòt semèn k ap vini la. Fò epi gade nan fon, nan ti jèn yo pral gaspiye kòb la non non. Oh, papa, m konnen kounye a w t ap ban mwen l wi. Pale m non, e vye kabrit ou yo menm ou te genyen yo, vye kochon ou yo, sa k pase menm? Ouh! Monchè, tout bagay sa yo, malfèktè fè m kite zòn nan wi. Mwen kite yo ba malfèktè yo wi. M kite zòn nan wi. Monchè, peyi sa. Se sa fè m vin viv kapital. Se pou moun pa konn doulè m. Kounya la lepè ou sòti andeyò, kounya la ou vin nan kapital, se tè ou toujou ap kontinye travay? Non. Tankou la mwen, m jere lakou, m jete fatra pou moun. Moun yo ban m ti ariko, ou konprann, ti kòb pou m met nan pòch mwen. Gen defwa ou bezwen achte yon bagay. Tankou pa bò isi yo di l Walmart. Lè ou voye m al achte, m achte, gen defwa monnen an, tankou lè yo di sob la ki rete, m pran monnen an, m achte ti gwòg mwen avè l, gen defwa tou yo ban m ti bagay met nan pòch mwen. Egzakteman, egzakteman. Benyen chen pou yo. Ou genlè pran ti kleren wi, pè a. Ah, monchè. Monchè. M wè w bat boutèy la, piga ti kleren non. Non, non, poko, poko, paske pa gen de bagay alafwa. Si gen manje konnen demen ka gen kleren. Enben, pa gen pwoblèm. Ou konn sa m ap di. Pa gen pwoblèm. Pè a, tann mwen la, m gon apèl la, m gon apèl. Bon, sa la. M gon apèl. Si m pran telefòn nan, li ka sispèk. Li ka sispèk m pran telefòn li. Chè, gad, monchè a pa wè m. M soti sou pwal ou an. Ha! Chè, m soti. Soti sou li vre. Sena! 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 Sena o! Monchè, m pa prete. M pa prete. Ou pa prete? Paske m sispèk gon moun k ap rele m. M ap rele w talè, m ap rele w talè. M sispèk gon moun k ap rele m. Sa pase menm? Ou santi w alèz, pè a? A, monchè, m alèz. Gade non, sa w konnen m gen? Mwen, m te gon 100 dola lakay la, m bliye l. E fanm yo ap lave pou mwen. Mwen ka rete. Gade non, pè a. Gade, tcheke m nan baz, tande, pè a. Gade, m ap vin chache kichòy. Pa fè dezòd non, granmoun. Ok. Pa fè dezòd. Monchè, m vin pito, tande. Pa gen pwoblèm, pè a. Kòmsi m te di w la, kenbe, pa kite w voye. Non, m pa konnen. Pa fè dwèt nan bagay moun. Non, m pa fè sa. Pa vòlè afè moun. M pa fè sa. Pè a, sa vle di, pou m ka toujou jwenn kay senatè pou m vini, pou m pa vini. Ou konn sa k fè m renmen w? Kay lòt moun. Ou konn sa k fè m renmen w? Rete. Ou toujou ban m ti konsèy. Anben, ou konn bagay yo. Zansèt yo te zansèt. Arete pale m fè pito. Veye w nan lari a. Anben, that's it. Está bien. Se ou. Pè a toujou ap ban m ti konsèy, mwen mesye. Gad bouda granmoun nan. Bouda granmoun nan tankou bouda bèf ki zaza. Cheri. Kòman w santi w menm? Sa k pase w menm? Pati cheri. Ou genlè tris. Ah, m tris anpil cheri. Sa k fè sa menm? Sa k fè sa? Ah, m pral pati, m pral kite w la, m pa konn Ou pa bezwen pè cheri, gade fò m voye w pati kanmenm. Konprann? M ap rele w nan telefòn e w ap rele m tou, e pandansetan apre 15 jou m ap vin jwenn ou. Konprann? Ou konn mari w gen kòb cheri, fò m voye w al vizite peyi yo. Pa gen pwoblèm cheri. Cheri, ou wè lepè a? M renmen pè sa anpil. Pè a toujou ap ban m konsèy. Se li k leve m depi piti wi. Lè m pase nan baz la, m jwenn li, just li di m li grangou, konprann? M mennen l la, m ba l manje pou l manje, m santi m kontan lè m bay. Konprann? E trè byento m gen kòb pou m ba li tou, men lepè a, gade nan ti jèn fi l chita, cheri. Men, just lepè, se pi chèche moun nan la, pou viv avè l? Non, m ap chache yon, e mwen k ap chache yon granmoun pou lepè a. Cheri, gade, prepare w, demen si Dye ve, w ap pati. Ok? Cheri, lè a rive la pou nou sòti la. Cheri, paspò, m te ba w li yè. Men kòman w santi w menm? Kòman w santi w pou vwayaje? M pa tèlman santi m alèz, men m ap oblije cheri. Kote m mete paspò? Ou te ban mwen li yè? Wi, m te ba w li lè m te sou kabann nan, m te ba w li yè, jis pou te depoze. Kote m met paspò sa? M bliye kote m met paspò a wi cheri. Cheri, m te ba w li anndan, m te di w just depoze l yon kote, lè ke m bezwen pou m jwenn li. Adje. Sa w gen cheri? E la m te met paspò a. La w te met paspò a? Avèk tout kòb yo anndan l wi. Kòb yo? Se pa nan ti valiz mwen w te mete l? Non, nan sa m te mete l cheri. Gade pou wè nan valiz la petèt si w te ka jwenn li. Cheri, la pa gen. Non, m sonje la m te mete l. Chaje. Si m te la granmoun nan te ka pran paspò a kòb la. Oh! M se pa la granmoun nan ki pran paspò a avèk tout kòb la anndan l. Men cheri, jan ke mwen granmoun son moun pa. Men m pa kwè granmoun nan te ka fè sa non mesye. M konn sa m ap fè. M konn kote li ye, li toujou ap enjoy li, m pral rive kote l. Men cheri, m pa voye w fè kont, Non, m pa fè kont avè l, depi m rive m ap gentan, m ap wè si e li pran l, m ap jwenn kòb la kanmenm. Ok cheri? M ap vini tande. M ap vini. Pou granmoun nan, mete telefòn sa, mete l anndan mwen. Met sa anndan mwen. Dakò cheri. M ap vini tande. Ok? M ap vini, m ap vini, m ap regle bagay. Epi w ap gen nanm kounye a w ap mennen kenpòt moun lakay la. Pa gen pwoblèm cheri, m ap vini. Ebyen dakò cheri, m ap tann ou bebe. Nèg pa ka pa gen kòb papa, n ap gen yon senatè pou nou pa gen kòb, ki bagay sa menm? Non, ou konn granmoun nan menm, Bèno non men li te vini, li te kase senatè a menm pran kòb yo kounye a, li bezwen pou senatè a rele menm pou nou ka. Non, bay Pè Nono sa. Mwen ap viv Pè Nono. Se senatè a, senatè a. Yo! Bòs pa koupab, m pa koupab, sa ki genyen? Senatè k ap rele m la. Nou pa ka. Yo, m nan sid sa la, m tou pre bò lakay la la, m poze m la menm, m ap tann ou patwon. Wi, li ansanm avè m wi. Yo pa gen pwoblèm non. sèlman la, kite dous la. Fè m kite dous la. Ah, ok, nou prèske rive la? Eh, pa gen pwoblèm. M nan machin nan la, chofè a, m ap tann ou. Yaw. Enben, m kite dous la, men m pral avèk 9 mm la, epi m ap vin sou mwen avèk frè a, tande. Wè, jodi a, tèt frèt, n ap pike l la yon fwa. Enben, ok, n ap rive sou ou kounye a. Gade misye. Mesye, nou konn kòman bagay la ye, m just m rele nou la. Granmoun nan, jodi an, se nou a de zòm pèdi. Li de zòm pèdi ansanm. Bon, bon, tu wè, m kite dous la, m kite dous la, lakay ou, m kite 9 mm la. Non, men si sa la, granmoun sa gen grenn wi, mesye. Pou granmoun nan pran kòb senatè a konsa. Men, m fè granmoun nan konfyans, baz. Granmoun sa gen grenn, papa. An palan, m te pale ansanm avè w, m te di w konsa, pi gwo mennen granmoun sa yo lakay ou, granmoun malfektè sa. Bon, w konnen, fò w ede yo, men frè, si m te la, si m te la, bagay sa pa t ka fèt non, frè. Non, bon, w konnen, depi e granmoun yo ye, ou dwe ede yo. Men m pa t panse granmoun nan te ka fè m sa. Mesye, nou pati, nou prale kounye a la. Chofè a. Priyè l ki pou sove l sèlman. Priyè l ki pou sove l. Ann lage non, fò n pran l kanmenm jodi a, hein. Nou prale ranpli misyon an la. Ok. N ap lage nan bouda misye wi la. 300 dola, 400 dola, wete! 500 dola, 600 dola, 900 dola, 1100 dola. Se, m pa ka konte non, se sou 11 lan m ka rive. M ka rive sou 11 lan sèlman. Wou! Ala kote gen kichòy, papa! Kote gen kichòy? Kote, kote? Lè w bon gason, ou bèl gason, se yon lòt pawòl. Depi w gen kòb, se yon lòt bagay ou ye, se yon lòt moun. Wete, wete, papa Bondye! Oh! Sa k pase la? M pa nan kidnapin non mesye, m pa nan kidnapin. M pa nan. Gade misye, se senatè a. Oh! Se la e kote m t ap pote l pou ou wi senatè. Se pote m t ap pote l pou ou kote. Senatè se prete m prete l. Se prete m prete l. Senatè se prete m prete l. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Se prete m prete l. Poukisa w fè m sa? Paske w konnen pa gen lamanjay. Ban m lajan. Just mennen w lakay mwen, mennen w pou m ba w manje lakay mwen, kounya la ou just ou pran la ou peye m, ou pran lajan m, ou al ansanm avè m. Èske se ou menm? Oh, arete misye frè. Mesye, arete misye, mete misye nan machin nan. Vòlè pa de sou moun ankò. Mennen misye nan machin nan. Arete misye frekan. Mennen misye nan machin nan. Mwen se lòd m vin mete, se lòd m vin mete. Bon zanmi avan sena se ou k fè m bagay sa. Arete misye. Senatè ou konnen se bon zanmi mwen ye. E vòlè w ye, antre. Se bon zanmi mwen ye. Swiv epi abòne avèk ti klòch la epi gade.